Fè fas, li fè pati de vi a. E tout sa w ap fè pou reyisi ladan l, ou pa ka pa fè sakrifis. Menm vòlè k pral kidnape moun, se riske l riske l fè sakrifis. E ou menm ki nan mond lan, lè pou fèt, se yon sakrifis manman w te fè. Paske lè yon fanm ouvri pye l, li chire l lage w atè, papa, anpil doulè. Se sa k fè, sa w ansent lan, nan lespri a, pou w akouche l, fò w dakò fè sakrifis. Tout moun ou wè ki pè fè sakrifis, pa janm zanmi yon moun konsa. Salye l kou y ale. Kounye a, kesyon, kiyès sou tè a k pa ka fè sakrifis? Tout moun an jeneral. Gen moun ki pa t janm panse yo t ap janm gen 15 000 dola nan men yo. Men yo jwenn li pou yo fè paspò. Kòman w fè jwenn li? M pa konnen, men gen sakrifis kanmenm. Nan tan sa a, pou yon moun gen yon paspò nan men l, si w al gade pwosesis avan paspò sa a rive nan men l, w ap konnen ke anndan nou chak ki la gen detèminasyon, men avanse w pa vle avanse. Le jou enterè w an je, w ap fè tout bagay w konnen genyen. Frè e sè, videyo sa te fè la une sou nèt la. Gon ti pitit y ap pase sou baryè imigrasyon. Paske fòk li jwenn. Gade, baryè pa ka stope m. Prensip Leta mete a, poukisa? Paske lè m detèmine pou jwenn yon bagay, m ap met tout èt mwen deyò pou m jwenn li. Sa vle di si w wè w chita la, ou pa vle avanse. An verite, m ap di w sa, ou parese anpil. Tout sa yon moun bezwen pou l reyisi nan lavi a, Bondye plase l anndan w. Si m al nan domèn santimantal menm, se pi rèd. Tande, mwen wè kot jèn fi k ap pran baton nan men manman l ak papa l, ou konn sa l di? Nou mèt tiye m, nou mèt rache m, pa gen anyen k pou fè m kite entèl. Medam yo, ban mwen non, ban mwen amèn non la. Bon, sa n pa vle wè a, se li n ap wè menm. Pow baton, kalòt, souflèt, a, ou mèt tiye m. Sa sa vle di? Sa vle di ou wè lè w bezwen yon bagay, pa gen anyen nan mond lan. Sa vle di si w wè w pa vle sèvi Bondye, sèvi Bondye anndan w, men w pa fè sa w dwe fè pou sèvi Bondye. Sa mande yon sistèm sakrifisyèl. Ki Jezi t ka sove lemonn san sakrifis? Ki moun la t ka viv nan sentete san sakrifis? Kiyès ki ka mache nan entegrite san sakrifis? Ki nèg yo ka pale de byen de ou san sakrifis? E m ap di w sa, moun ki pa t janm vle fè sakrifis nan vi sa yo, nan vi a, lavi l pase tankou yon sakrifye. Lavi ap sakrifye w. Lajan ap monte sou tèt ou, ou rete menm kote a. W ap pale moun mal k ap avanse, men ou p ap avanse. Moun k ap fè efò e yo rayi, ou vin yon sakrifye, ou se yon viktim. Alafen, sa k pase? Tout moun pase sou yo, pase w anba pye, moun pa menm rekonèt ou, ou vin tounen yon pa anyen, epi w chita nan yon kwen ak tout yon pakèt pil richès anndan w, men akoz ou pa dakò pou eksteryorize yo nan sakrifis, ou vin tounen yon sakrifye. Myles Munroe di yon bagay, sa l di a se vre. Yon lè l poze l kesyon, l di, ki kote ki pi rich sou latè? Gen moun ki di ann Afrik, gen moun ki di ann Arabi Sawoudi, kote mesye yo gen petwòl, gen moun ki di ann Afrik, kote ki gen lò, dyaman e ot. Sa k ap di, a, kote pi gen plis richès, ki pi rich nan mond lan, se ki bò? Se Larisi, kote ki gen anpil petwòl. Misye di, no, se pa youn nan kote sa yo ki pi rich. Li di, ou konn kote ki pi rich sou latè? Se nan simityè. Paske anpil moun mouri san yo pa t gentan akouche sa yo te vin fè sou tè a. Sa w vin fè sou tè a? Pale moun mal? M garanti w, ou p ap rive okenn kote. W ap granmoun, figi w ap di, ou pa renmen prensip. Gade, w ap fini mal. Ba w sèlman 20 tan. Apre 20 tan, wè si w gen 20 tan kounye a, l pral ba w 40 an. Gade pou w wè, apre 20 tan, lè w fè yon ti bak, ki pwogrè w fè? Pandansetan, pwogrè anndan w. Men èske w dakò pou sakrifye tanperaman sal ou genyen an? Epi pou w adopte tanperaman Kris la. Kisa Kris fè? Li krisifye l pou w ka viv. Bèl bagay m ta wè sa. Tout richès sa yo ta la anpi pou legliz la pòv konsa. Paske w pa travay monchè. Paske w pa kreyatif monchè. Paske w pap mete men w nan anyen, w pap sakrifye. Ou pi renmen mache moute desann tout lasent jounen, pale a zanmi, bay blag, anpi pale de tout koze. Men kisa w reyalize? Anyen. Men ou wè 5 an pase menm jan an. Ou ta chanje bagay la ane sa a. Men ou vle woule nan menm bagay la pou jwenn menm rezilta. Anpi gon 10 an ki gentan pase sou tèt ou la, apre 10 an ki pwogrè w fè?